Depi w pa tande, epi w pa koute Top Groove, djaz ou a ap kraze. Li klè. Toto! Parole célèbre du maestro Poutine. Toto, bagay la toto, manman mwen toto, bagay la toto, toto, bagay la toto, toto, bagay la toto, toto. Maestro Poutine, fè yon lòt bagay ak keyboard la, brother. Maestro Poutine. Maestro Poutine, fè yon lòt bagay. Kal Léger, fè yon lòt bagay. Kanpe ka, ou pa oblije kanpe djaz la, kanpe l, kanpe la, kanpe l, Maestro Ti John kanpe l, ak kiyès la? Twòp konpa, ann al pou yon lòt. Pa gen lòt show k ap fèt a lè sa a, ki gen chalè sa a. Kanpe djaz la. Twòp konpa, n ap jwe yon lòt mizik, twòp konpa. Fèmen pòt yo! Fèmen pòt, fèmen pòt! Alò, Roberto, e pa fòt mwen non zanmi m. Aswè a se kadav ou wi n ap fè aswè a. Fèmen pòt, fèmen pòt! Ah, Poutine! Ah, Maestro Poutine. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, to Putin. Li yo k ap pral di, oh, a pa jwenn nòt, a pa jwenn nòt la. Li yo k ap pral di la, a pa jwenn nòt la. Maestro Poutine, anpil lanmou pou ou, men se sante, sante, sante ke nou swete pou ou, brother. Monchè, e ki jan, hein? Pa gen lòt jan, pa gen lòt jan. Pa gen lòt jan. Pa gen lòt jan. Bon, nou di tout moun mèsi e premyèman, nou remèsye anlè a ki kite nou yon lòt ane. E nou te sou wout pou nou pa t wè l, wi. Oh! La sa se mirak. Alò, gen yon ti pawòl mwen vle di jèn yo. Lè nou yon granmoun, nou di kot granmoun sa sòti, retire kò w la. Se yon konpliman w fè l. Wi, wi. Pase ou menm, ou poko viv. Wi. Granmoun nan viv, li wè tout bagay. Pase lavi se yon privilèj li ye. Èske n konprann timoun? Wi, wi. Mete pou yo, maestro. Privilèj. Èske nou konprann? Lè n wè yon granmoun, nou di, a kot granmoun sa soti la? Ey, se yon konpliman w fè l. Ou menm ou pa konn si w ap viv 30 an. That's it! That's it. Ou pa konnen, paske lavi se yon privilèj, se yon pèmisyon yo ba w. Pou w wè bote lanati, pou w wè bagay. Men koze, men koze. Ou konprann? Pa kouri joure yon granmoun granmoun. Pase li gentan wè, li gentan viv tout vi l. M sonje papa m lè se au lit de sa mort, misye di m konsa ke pa gen regrè, li gentan wè tout bagay. Bèl bagay. Bèl bagay. Li prèske viv yon syèk. I mean, kiyès ki sa gen ankò? Ou konprann, li gentan wè anpil bagay, li wè teknoloji chanje sou li. Kounye a l nan email, li nan Lady Gaga. Papa m te fanatik Lady Gaga. Sa w di m la a? Oh, men wi. Misye gentan wè Lady Gaga, li gentan wè konpitè, li te konnen pral gen konpitè. Epi li gentan wè tout bagay yo. She's a real artist, man. Yeah, man. She's up there, man. Lady Gaga. A really rare artist. She's so, yeah, go ahead. She's so talented. Manmzèl fè yon plak avèk, ah, kòman li granmoun nan ankò? Se pa granmoun anglè a? Non, sa k chante a, ah, kòman m bliye non misye, misye idòl mwen wi. Bon, se pa grav. Tony Bennett. Oh, Tony Bennett. Tony Bennett. Yeah. Wè, wè, li fè yon album jazz kareman, li chante byen. Lady Gaga se youn nan atis ki gen anpil valè la. Koulye a la m ap pale. Lè m di w, Se yon gwo, gwo, wi, wi, lè m di w, gwo zafè. Lè m di w she's a weird artist la, se paske pou mwen menm, Michael Jackson, te on weird artist tou. On bagay, on moun bizar, on atis bizar. Atis toujou bizar. Oh non! Se nan sans sa, Atis, chak atis, la, oh non, m tande, m konprann se real. Non, non, weird, weird. Weird. Oh non, weirdness sa se yon bagay ki pou atis menm. Mwen, mwen weird, wi. Wi, wi. Chosèt mwen pa janm menm chosèt mwen pa janm menm koulè, non. Bon, men koze. Men koze. Men koze. Chosèt mwen pa janm menm koulè. Men koze. Ou konprann? Sa di m gon pakèt bagay. Lakay mwen, se sèl mwen ki gen dwa jwe mizik, wi. Alò, lè m di w weird la, nan sans ke ou kab wè ke Michael Jackson, li te diferan, pa mizikalman palan, li te diferan nan stil d'accoutrement li, nan behavior li, konparativman a tout lòt atis yo. Tout lòt atis. Wi! Alò, fò m di w, chak atis gen yon degre de weirdness nan li. Wi, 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 wi. Sa di, gon bagay ou genyen ke le commun des mortels pa genyen. Le commun des mortels pa genyen. Sa vle di ke gen de bagay ke Michael mete sou li, li make sure ke lòt atis yo, menm lòt atis yo p ap mete l. Vwa pou yon commun des mortels. Exactement. Menm jan avèk Prince. Michael toujou gon ti mayo, gon ti mayo l ap mete, yon ti mayo blaze l ap mete tout tan. Lòt moun pa mete bagay sa yo. Wè, paske se li menm ki Michael a. Se pa mayo a, se Michael. Misye te yon reyèlman, misye te yon gifted, misye te yon super gifted. Gifted. Lè w ap gade misye koulye a, w ap di, kèt nèg sa k pase nan listwa la. W ap tande tout sa misye fè. Misye te toujou an avans sou tan. Avans. Ni li menm ni Prince, hein. E se misye ki bare Prince. Prince t ap fè pi mal, pi rèd ke si Michael pa la. Prince te yon, ou konn sa k pase, Prince te yon bon mizisyen, yon super mizisyen. Men Marco te yon entertainer. Entertainer, wè, wè. Marco te konplè. Wi, wi, wi. Marco te pi flashy, te pi vizib. Marco te pi misterye, gon ora ki anraje. Ah, voici le mot! Mystérieux. Quand on est artiste, on doit être toujours mystérieux. On ne doit pas vous lire. On ne doit pas vous comprendre dès le premier regard. Exactement. Fò gon, m toujou di sa, atis chantè yo ki bon yo, sa ki vrè chantè yo, yo gon bagay ou pa ka travèse konsa. Yo gon baryè, yo gon buffer zone. Ou konprann? Yo gon kote ou pa ka wè yo klè, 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 klè. Tankou de nèg tankou Reginald Cangé. Ou pa ka wè Reginald Cangé klè. Non, non, non. Se son nèg ki toujou ap pale an daki, bagay. Misye pa la. Wi. Tankou nèg tankou Dadou. Kòmsi Dadou gon kote w ap rive fò w kanpe. Fò w kanpe, ou pa ka wè l klè. Kino, Shoubou. Wi, men, le maestro Fabrice Rouzier, après Jackie Ambroise, c'est le maestro Fabrice Rouzier qui vous souhaite un très bon anniversaire. Qui vous souhaite un très bon anniversaire. Fò m salye tout gran mèt yo ki la, tout kòlèg yo, Maestro Fab, Jackie, Pèko. Pèko, Pèko, Pèko. Ki toujou rele m an apate, apa. Wi. Pou l ap pale de konpa dirèk. Wi, wi. E m salye tout lòt atis ki la, m voye bòn anivèsè pou Patrick Pluviose, m kwè k ap fete jodi a. Gen yon batè, wi, k ap fete jodi a, Cicero. Tel bagay. Bon, antouka, m gen menm anivèsè, n fèt nan menm mwa, pa egzanp, Maestro Fab, nou prèske gen menm istwa lan mizik lan, ou konprann? Misye pase nan Tabou Combo, m pase nan Tabou Combo. Wi! Misye gen roots Jérémie, m se moun Jérémie. Epi prèske tout pakou misye fè yo, m toujou ap swiv misye, ap swiv, ap swiv, etsetera. Men, donk, Maestro Fabrice kite anprent li nan Tabou Combo. Oh wè, wè, Maestro Fabrice yon super maestro. Alò, fò m di moun yo. Avèk albòm Gwo Tabou a. Fò m di moun yo, yon maestro, se yon, lè w di yon moun maestro nan yon djaz, se pa yon ti bagay ou di a, non. Premyèman, moun sa se yon rasanblè. Yes. Moun sa sipoze se yon bon gason. Yes. Fò li gen yon sajès, li gen yon diplomasi ke l genyen, li ka mete yon pakèt moun ki gen tanperaman diferan ansanm. Se sa yon maestro ye. Non sèlman l metrize mizik lan, li konn kòman pou l jere twoup li a tou. Ou tande, ou fèk ap pale la, men sa w di a, nou te ka endekse nenpòt maestro sou li. Gen de maestro ke nou ka endekse. Men, Litio k ap gentan konprann, li gentan voye di w konsa ke maestro jodi a se fèt ou. Fòk ou relax. No boom, no katouch today. Misye mande padon bonè. Misye gentan konnen kote w ap vini. Misye gentan wè kote w ap vini. Misye pran sant. Misye di, sa se jou relax la. No boom, no katouch today. M p ap lage twòp bonm. Mwen m ap lage 2 ou 3. Men ou gen bagay ke w pral di pou Djakout number one, brother. Gen ti bagay, gen ti bagay ki pou di. Ou konnen fò m di yo, paske gen moun k ap di se enfliyansè nou ye. Bon, se enfliyansè nou ye menm. Wi. Sa vle di, dans le bon sens. Si w pa pase nan Top Groove, si Top Groove pa jwe w, li pa fè pwomosyon pou ou, ou pa egziste. Klè. Si w pa tande sa Top Groove ap di, djaz ou gen pou kraze. Djaz ou gen pou kraze. Paske sa nou, remak, jodi a m pral fè yon ti remak sou Klass, sou Djakout. De djaz sa. Ou sot, ou te di yè tou ke, anba live la, ke le compas direct est en danger, wi. Wi, m pral vin sou sa. Sa se yon gwo, se yon gwo chapit, wi. M pral vin sou chapit sa, ou pral wè poukisa se yon bagay, se yon pwoblèm k ap vini la an pèspektiv. Paske n ap gade pwoblèm lan a lorizon k ap vini, li pral bay mizik la an jeneral. Anpil pwoblèm. Pou gon gwo pwoblèm k ap vin la. Trè byen. So, n ap vin sou li. N ap pral vin sou li. Kounye a nou menm, nou gen pou n pataje l o maksimòm paske gen anpil pawòl ki pral pale. Maestro Fabrice. Anpil gwo pawòl pral pale la. Wi, Maestro Fabrice di nou konsa ke les grands musiciens sont nés en mars. Pa egzanp, Quincy Jones. Oh, e vre? Wi. E fò m di nou, Albert Einstein né an mas, m kwè. Se tout gran jeni yo ki fèt an mas. Pa betize la, ou Albert Einstein, misye fèt an mas, m kwè. Ou konprann? Mwa mas se yon mwa espesyal. Mwa mas se moun ki wè ki fèt an mwa mas. Moun ki wè, oh! Moun ki wè. Moun ki wè oubyen moun ki wen? Moun ki wen e moun ki wè. Manman. M wè moun y ap lage yon pakèt zetwal la. Genlè Facebook genlè ban m zetwal mwen back. Yo mete zetwal la pou ou wi la. Facebook genlè lage zetwal mwen back. Si Facebook lage zetwal mwen back, m klè nèt. Li ti oka ban m di w pawòl. Ban m di w pawòl. Ou pa ka maestro pou an mòd de Will Smith. Wi. Oh, mòd de Will Smith la se bay moun kalòt, kenbe moun nan kole. Wi, w ap bay kalòt e moun. Ou pa ka maestro pou ap fè sa, monchè. Lè sa ou pa yon rassembleur. Ou pa yon rassembleur ankò, monchè. Se yon gèrye. Ou se yon nèg ki merite al nan bann rara al gagannen moun. Mwen renmen sa. Mwen renmen sa. Ou pa yon maestro ankò, ou pèdi tout eskanp ou nèt. Wi. Yon maestro se yon bagay ki respektye, respektab. Se klè, se klè. E respekte de la sosyete. Yon maestro. Lè w tande pale de maestro Ulrich, maestro Ti Blanc, ou konprann, se de gran maestro, maestro Nemours, ou konprann, maestro Siko, ou konprann, ou wè mo maestro a, nou itilize mo maestro a mal wi. Ou di maestro Dadou Pasquet. Sa se yon gwo bagay ou di. Ou konprann? Se yon nèg ki respekte e respektab. Wè. Yon maestro ye. Mwen renmen sa. Yon maestro pa nenpòt ki. Wè Fabrice Rouzier se yon maestro. Paske li fè mak li, li etabli li. Wi, c'est un, Jackie Ambroise. C'est un rassembleur. Lè, ou pa, ou pa, rassembleur, ou pa konn wè maestro Fabrice, epòk mizik, oubyen nan pwojè Twoubadou a. Se, exactement. Il est comme sur le stage, comme un poisson dans l'eau. Tankou timoun piti, tankou timoun piti ki fèk resevwa kado Christmas li. Bouch li. Misye se yon chyen mizik. Se yon chyen mizik. Li toujou ap ri. Li kontan sou stage la. Li kontan, li nan eleman li. Li nan eleman l. Epi li ensifle tout eta de fèt sa a bay tout moun ki sou stage la e osi moun ki vin gade yo. Se yon gwo bagay. Egzakteman, se yon moun ki enspire w. Yon maestro fèt pou yon moun ki enspire w. Lè w ap jwe avè l, ou santi w, ou santi w se yon Ou konprann ou fè pati de yon gwo bagay, se yon moun ki enspire w yon maestro ye. Ou konprann? Maestro a pa gen fò non. Li pa gen fò dènye limit non. Men se yon moun ki enspire w. Se tankou se yon antrenè li ye. Ou wè? Se yon antrenè foutbòl. Se li menm ki pou, gon bagay se li ki pou mete l nan ou. Alò, e sa k fè m pral rive nan djakout la. Emmanuel Dominique, fè yon ti poze. W ap fè m, w ap fè m, w ap fè m kanpe maestro a sou elan li. Ou pa kab di m maestro Gracia Delva. Espre w fè? Sa Gracia konn nan bagay konsa? Ou pa ka fè nou bagay konsa, brother. Espre w fè, oubyen se tizè, tizè Gracia ke w ye. Gracia p ap dakò avè w. Gracia anba live la, li gen 15 fo paj. L ap swiv cho sa. Tout cho. Wè, silvouplè, si n te ka tag Maestro Maman pou mwen la. Wi, tag Maestro Maman mwen. Tanpri. M ta swete l vin nan show a la, vin tande yon bagay ke m pral di. Maman oubyen Roro. Tag Djakout, tag Maman, tag Roro, tag tout nèg Djakout yo nèt. An avan, an avan, an avan. Tag, paske, Ti Pouch, Ti Pouch, tout nèg yo. Paske maestro a pral pale. Mezanmi, gade etwal, Franzer Bazil, gade, se pa 2 zetwal non k ap lage la. M espere ke Facebook ban m zetwal mwen. Nou salye Cecibon tou, Jenèl. Bon bagay. Wi, Jenèl Cecibon la tou. Bon bagay, bon bagay. Nwèl, moun Nwèl sa yo, se gwo koze. Men fò n pa pale twòp de moun e mas yo non, paske m wè tout moun gentan fèt an mas la anba live la. E pa de moun non ki fèt an mas, m tande. O bon m di w mwa de mas, se yon gwo mwa wi. Wi men, se paske w di se yon gwo mwa, se paske sa Maestro Fabrice sot di an, epi tout, yo tout gentan fèt an mwa de mas wi. Men Ti Ducasse di m konsa se moun mas li ye, e bagay sa. Oh bon, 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 bon. E pastè, se lajan ou pote ba li, li pa bay lajan. Pastè pa nan. Lè w bezwen lajan, l di w lapriyè. Pastè. Eske nou tag pou nou? Nou tag maestro Maman, tag tout nèg djakout yo paske ce sont des conseils salutaires que maestro Poutine pral pote pou djakout number one la. M pral bay nèg yo yon konsèy la ki vital, ki enpòtan. Kon di Jomeken, ki kritikal. Sa di, djakout, nou pa envilnerab. Premye bagay pou nou retire nan tèt nou, nou pa envilnerab, nou gen, nou gen, kòm sa rele, nou gen, bay, tandon dachil, Wi, tandon dachil, tandon dachil. Tandon dachil. Tandon dachil. Nou pa envilnerab. Sa, nou gen twòp, nou gen twòp eksperyans pou n ap fè yon seri de ti fot toujou. Ou konprann? Nou gen twòp eksperyans e nou fè anpil nan biznis lan, nou bay anpil djaz kou. Ou konprann? Lòt jou m wè disip sa pa ta nou la. Sa w di m la, maestro? Djakout tou founen lè lòt jou. Yo pa dakò, yo pa dakò non sa w di a la maestro. Yo dakò, yo dakò, yo dakò deja. Ou panse ke Djakout dakò? Djakout dakò deja, yo pran, yo pran, yo pran frap. Yo pran. Bon mwen menm, mwen menm ki lwen ki pat nan bal la m santi l. Premye jou. M santi gare. Nèg yo pran fay men. Tankou nan kanaval lè vakabon fout ou fay. Nèg yo pran kou. Nèg yo pran kou tout kote, nèg yo pran kou, yo bat nèg yo. Ou santi Disip bat, Disip bat Djakout? Disip bat Djakout. Djakout parèt tankou ti djaz apre Disip fin jwe. Djakout wi m di w. Waw. Mesye, pawòl la kòmanse. Si yo pa wè l, si yo pa wè l, tout moun wè l. Mwen m wè l. Depi lè, depi lè voye tep la ban mwen, m fè woy, Djakout pran nan gèp. Djakout se djaz mwen bon, m pran kou prese m. Wi, wi, wi. Fò m di m pran kou. M renmen sa. Men koze. Kou a fè nou mal. Wi. Kou a fè nou mal. Yo ban mwen kou, kou a fè nou mal o. Yo ban nou kou a. Yo ban nou kou a. Li fè m mal. Bon. Li fè m mal anpil. Men maestro, maestro Maman, maestro Maman absoli anba live la. Misye, misye. Oh, bon, maestro Maman salut. Wi. Monchè, ou pran frap lòt jou. Ou konprann, mano a mano n ap pataje frap la. Paske, Non. Maestro Maman di m ke l pa pran kou, manadjè Ti Mako di m ke li pa pran kou paske Ti Mako te nan, te nan. Non, nèg yo pa fè wont sèvi kòlè. Ou konprann? Yo pa fè wont sèvi kòlè. Mesye, mesye nou pran kou reziyen. Menm Mike Tyson pran kou. Men jenès si bon di number one nan pran tap mal zòrèy wi. Wè li pran kou, li pran bon sabò. Bon, bon m di w. E moun djakout wi kap pale la. E men, men, nòmalman. Men Onèl pa rezon, Onèl pa rezon di kalòt la fè bri, kalòt la fè bri. Onèl pa rezon moun djakout wi. Son kalòt marasa wi, kalòt djakout pran. On ti pati, on ti pati, nèg yo di m konsa ke Disip t ap jwe anndan, byen pwòp, moun pa t okipe Disip, se lè yo lage ti bagay, tout sa yo vle m pa dakò, m pa dakò, se lè bagay sa a, e anndan an pran dife. Non men fò w konprann, antanke mizisyen fò m di nou, se nan dènye mizik ki jwe a papa pou bat djaz la wi. Pou fè djaz la pa ka jwe apre wi papa. Ah wi, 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 sa. Dènye mizik ki jwe a se avè l. E sa k fè chak djaz gon dènye mizik yo jwe. Wi. Tabou Combo depi yo lage Ah non! Penenpenpenpenpen l ap desonnen w. Desonnen w, sa se klè. Sa e klè. T-Vice gen elikoptè lè l jwe l apre sa l ap desonnen w Wi, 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 wi. Ou pa konprann? Djakout gen La Familia li jwe l oubyen Pwoblèm oubyen kèlkeswa mizik yo genyen an. Si yo jwe l avan w, yo desonnen w. Ou konprann? Men remèd, sa mwen m bezwen di Djakout, dife pa touye dife. Aprann sa. Dife pa tiye dife. Lè w djaz sot lage yon plon gaye konsa lan kò w, lè w monte se bolero ou jwe. Sa w di m la maestro, se bolero, avèk bolero yo ta pral kòmanse wi. Mwen wè sa yo ta pral byen fè l wi. Yo ti pouch anonse bolero bagay yo pral jwe a. Men se estrateji hein. Non, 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 estrateji a mal fèt. Tande, ou wè, se ak yon mizik slow pou monte pou make sure ke son bon, ke ou fè piblik la bliye djaz ki sot jwe a. Paske zòrèy moun yo adapte fasil. Djaz ki sot jwe a, gon 30 minit ki pase, ou jwe yon mizik, ou etabli w, ou etabli w nan sal la, ou wè, lè w fin etabli w, ou fè moun yo abitye avèk djaz ou a ki fèk vini la, epi kounye a la, lè w santi son an moute, son an vin bon, tout bagay a pwen, epi biw! Ou lage! Sou twazyèm mizik lan. Mwen menm sèl. Omwen sou dezyèm mizik. Wi, mwen menm sèl bagay ke m konnen de listwa Djakout, ke l Djakout mizik, ke l Djakout number one, depi w wè l monte avèk on mizik ki chofe anpil, on hot tempo, kote konnen ke djaz ki sot jwe a, li sot fè on dezòd. Egzakteman. Yo eksite twò vit, yo pran nan pyèj la. Yo eksite, sa di, nèg yo fin ap pral jwe bagay la, mwen vwa dèyè a di, non bagay bagay konsa, bagay, baton nan mouda tout moun bagay. Epi se la y al fè fot la, son poko bon, w al frape, w al frape fò. Ou fè flay. Ou fè flay. Depi w ap jwe chantè ap mande monitè ap rele sono mix, monitè, chantè pa tande, djaz la vin frèt. Imedyatman gon chalè ou vin pèdi. Pou gen chalè sa back, fò w jwe anpil pou chalè a monte. Pase fò m di w, poukisa w panse gen de jou Real Madrid jwe byen, gen de jou l pa jwe byen? Poukisa Bayern gen de jou l jwe byen, Bayern gen yon seri de jou l pa jwe byen? E se menm jwè yo, menm antrenè. Gon bagay, se sa yo rele eta dam nan, gon bagay ki manke fèt, gon motivasyon k pa genyen. Depi djaz pa gen motivasyon, ou gentan wè sa imedyatman. Anpil moun, pifò moun dakò avè w la. Mwen dakò avè w tou. By the way, Maestro Fabrice di w konsa, lè w fini, pale nou de istwa w avèk Boulo. Tanpri. Oh wi, bon, m pral fè sa aprè. Wi. Wè. Men Maestro, Maestro, gon eta. Maestro, plizyè fwa yo fè sa. Li mache wi. Lè, tande wi sa m di w, o depa m di w dife pa tiye dife. Trè byen. Trè byen. Se dlo ki tiye dife. Ou wè Tropicana? Lè w wè Tropicana, nenpòt siklòn ou sot fè avan Tropicana, lè l monte l fè, Les gens du Nord. Li fin avè w. Li fin avè w. Yo bliye w, yo bliye si w te sot jwe, ok? Je te jure. Oubyen si n te kontan, si n te gentan konn koupe kloure, ou mèt sot kraze sal la lè l monte l fè Mwen pral Sentantwàn. Mwen pral la, yo bliye w lontan frè m, ok? So, Djakout aprann sa yn fwa pou tout. Lè gen yon gwo dife k sot pase, ou menm ou pa limen dife ou menm. Ou menm ou voye dlo, ou kalme bagay la, apre sa ou limen dife pa w. Mister Manjevi, Mister Manjevi, wi, misye di l dakò avè w, dife pa tiye dife. Dife pa tiye dife. Bon, se sa k fè Djakout pran so sa, yon so kabrit. Ou konprann? Djakout pran yon move so. Paske, lè Djakout monte, Djakout blèm. Waw. Waw, waw, Djakout blèm wi. Paske m t ap gade bagay la mwen, li fè m mal wi. De djaz ou w ap pale la, wi maestro? Ah bon, Djakout se djaz mwen depi okòmansman monchè, m ap pale w Djakout. Depi lè Djakout fenk fèt avèk, depi lè Avèk Gracia. Gracia Delva ap chante nan Djakout wi. Djakout te konn jwe Faces El Rancho. Wi. Depi lè Ti Claude nan Djakout wi. Ou konn djakout. Lè sa Roro, Pouchon, ekip sa, Shabba, nèg yo potko nan batay ditou non. Depi lè sa m konn djakout wi. Waw, waw. Premye kanaval djakout e mwen ki sikwens wi. Èske n ap tande? Èske n ap tande? Premye kanaval djakout, mwen avèk Tony, avèk Tony Jean Baptiste, avèk Ti Pouch. Wè Ti Pouch potko konn sikwens lè sa, e mwen ki sikwens kanaval la. Ebyen. Ak Gracia Delva. Ebyen, ban m di w, Djakout di l pral siye san wi. Ah! Kèlkeswa piti ki nan ma men Djakout la, l ap kraminen w. Men ki bagay piti w ap pale la? Li te gwo tou, li te gwo maestro. Non, tout, tout, y ap met kòd, ou wè tout towo y ap met kòd nan kou yo. Ou wè, e pa djaz agwonòm nan k ap vin la? Wi, djaz agwonòm nan ki pral jwe avè l. Yo keyi sa depi anlè. Hey, kote nèg yo jwenn bon kou sa la? Se peris les colonies wi. Wi. Demeure les principes. Wi. Hey. Hey. Krabine frè m. M ap di nèg djakout yo pran sann pou n krabine djaz sa pou mwen. Oh! Maestro, konsa w ap voye fè bagay la? Krabine l pou mwen. Pou mwen, pou m sitiye yo, sitiye yo kote yo. Ah! Alò. Ou gen yon pwoblèm, ou gen yon pwoblèm avèk chèf plantasyon an? Wi, anpil, anpil. Oh, wow. Toutotan misye pa korije sa bagay li fè a, bay Will Smith li fè a. Ou wè ki pwoblèm yo bay Will Smith? Ah wè! Misye vin gen gwo pwoblèm la kounye a. Ou wè ki valè pwoblèm yo bay misye? Peyi a, lemonn antye kondane misye. Wè, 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 wè. Ou konprann? Alò ou menm, pou rete pou ap gagannen mizisyen, bay mizisyen kalòt, ki dwa w? Wè. Alò pou yo kite sa pase, non. E pou misye eskize l an prive, epi pou l vin eskize l sur les ondes. Wi, paske se an piblik li te fè l. Se an piblik li te fè l. Si l fè l lakay. Fò l eskize l an prive devan Alix, sa fè 1. Epi dezyèmman, fò l vin eskize l an piblik, plizyè fwa. Non, m p ap di plizyè fwa. On sèl fwa, cela suffira. Plizyè fwa. Pou tout valè enfraksyon l te fè yo, pou l eskize l, pou legal. Ou konprann? Kon di gon moun ki konn ap di simetrikman. Simetrikman fò misye eskize. Non monchè, se pa posib. A lè aktyèl pou nèg pral kalote mizisyen, mwen, kès ke sa? Kenbe mizisyen nan kòlèt, an mwen. Wi, se lè se nan pinge, pinge Jeremi ou ye anba, nan lè semèn sent yo gon bagay yo rele pinge, kote nèg yo ap bat nan bann rara. Èske nan bagay sa ou ye la? Non, se nan yon djaz ou ye, nan mitan sosyete a la, w ap kenbe yon lòt mizisyen nan kòlèt, souke, voye gato nan figi, bagay. Qu'est-ce que ça veut dire? Epi li lage yon pakèt kwadripèd deyò a, yon pakèt mamifè terès. Yon pakèt kwadrimàn. Wi. K ap vin, k ap, ki, k ap vin, k ap vin fè vyolans vèbal sou moun, se tankou ou oblije aksepte yon bagay konsa. M p ap janm aksepte yon bagay konsa de qui que soit, que ce soit, qui que vous soyez, que vous soyez Richie, que vous soyez Roberto Martino, Reynaldo, Maestro Fabrice Rouzier, qui que vous soyez, nou pa ka aksepte ke w ap gagannen ou kenbe nan kòlèt yon mizisyen k ap jwe pou ou pandan 22 zan. On va en parler jusqu'à ce que mayi mi. Li klè wi. Li klè. Epi ap monte sou moun tankou, tankou ou se le pic de la Mirandole, ou se yon dieu grec, tu as le droit de faire ce que tu veux. Non, pa gen bagay konsa, pa gen bagay konsa. On va en parler, on va continuer à en parler. Menm si nou wè nou fè yon ti poz, pa okipe w. E pou misye eskize l piblikman, sa l te fè a li pa bon. Rezon, ou vin, ou fin fè l, responsab sa w fè. Ou konprann? Sa vle di nan lè aktyèl, chak jou m gen chans m ap di sa, nan lè aktyèl yon mizisyen pa ka al kenbe yon lòt pou kalote l. Qu'est-ce que ça veut dire? Se yon chèf plantasyon vrèman. Chèf plantasyon. Se yon kolon. Kolon, bon kolon. Se yon kolon. Oh oh, sa l ye la monchè. Yon mizik k ap jwe pa anyen serye, se yon mizik k ap jwe, se konpa dirèk n ap jwe. Oh non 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 non. Ou di se pa anyen ki serye maestro. Oh! Yon bagay ki ekstrèmman serye. Lè m di w se pa anyen serye a, e pa pou di mizik pa anyen serye non, se pa yon bagay pou al, Pou al rale zam, al kalote moun. Wi, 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 wi. Qu'est-ce que ça veut dire? Wi, wi, se yon bagay peaceful mizik ye, se yon bagay love, yes, love, amou, pran plezi, efori, lajwa, bagay. Ou pa ka al kalote yon mizisyen, monchè. De ki dwa w? Alò, yo di w ke gen moun ki di w li pa t bay kalòt, se kenbe l te kenbe l nan kòlèt, souke l, souke l. Oh, bon, sa pi mal toujou. Bon, pito l te ba l yon kalòt ke kenbe l nan kòlèt la. Bon, kenbe l nan kòlèt la pi mal toujou. Li pi mal toujou. Sa se sa k pa gen respè. Lè w kenbe yon nèg nan kòlèt, w ap sakaje l. Sa pi mal toujou. Ou bon milisyen, monchè, ou bon makout. Kenbe nan kòlèt la pi mal ke kalòt la? Pi mal, wi. Pi mal ke kalòt la toujou, monchè. Kenbe l nan kòlèt la, se li menm ki diminye w menm lan. Mwen moun ap di kenbe l nan kòlèt la, alò se kenbe l nan kòlèt la se yon eskiz? Ah non monchè, ça ne se fait pas. Paske si se maestro Richie ki te bay yon mizisyen yon kalòt, lè isi Klass kraze, ou konprann? Oh! Ah, oh, pa vin rele Ti John la non maestro. Pa vin rele Ti John. Si se maestro Richie ki te fè sa, djaz la t ap kraze. Alò, nou pa ka pick up maestro Richie sèlman, fòk nou pick up Reynaldo. Si se Reynaldo ki bay on mizisyen yon kalòt, brother, oubyen kenbe l nan kòlèt. Oh! Nou fini avèk T-Vice. Fini! T-Vice kraze imedyatman, monchè. Oh! Se gwo bagay wi. Gen petisyon k t ap siyen pou moun pa janm pran T-Vice pyès kote. Oh nòmalman monchè oh yon djaz sovaj konsa monchè oh oh. Alò. Lè se agwonòm nan, lè se chèf plantasyon an, nou pito ap fè vyolans sou moun, nou pa vle moun pale de bagay sa a. Pandansetan, chèf plantasyon an pa janm monte pou l mande ekskiz. Okontrè, l ap fè manipilasyon toujou. Zanmi m, lè w sispann fache, rele m, rele frè w. Se pa Alix Nozil ki pral. Epi se pa yon mizisyen ki de twa jou non, misye fè 22 zan avè w. La moitié de sa vie professionnelle. La moitié de sa vie professionnelle. Ou konprann? Se pa posib, hein. Se pa posib. Bon, n ap kite chapit sa pou yon ti moman. E gon remak mwen fè lòt jou nan, m ap tann yon mizik Djakout, lè Ti Reji te la. A m ap voye konsèy sa pou Makens. E Makens se nouvo flannè k kenbe kita, kita. Gita kibòd la. Gita kibòd. Ok. Pa bliye ke Maestro Maman avè w la anba live la. Wi, e m konnen Maestro Maman, e pou sa m ap voye di l menm. Ou wè, e Makens lè w kenbe yon gwouv, ou wè Ti Reji? Ti Reji te gen yon sansibilite ke w pa genyen. Tande byen wi, m pa kritike m ap kritike w non, m ap ba w, m ap di w sa m wè. E Ti Reji te gen yon sansibilite nan sans, lè l kenbe yon gwouv, li pa kenbe gwouv la inifòm pandan 3 minit. Misye gen yon seri de ti nòt sansib li ajoute nan gwouv la, epi l bay gwouv la yon forward motion. Sa vle di li bay gwouv la yon gou ke li pa statik. Ou wè? Tande sa m di w? Se menm jan lè Pozo kenbe yon gwouv, gen yon seri de lè li fè yon seri de lòt nòt ki nan gwouv la, gwouv la li vin akseptab, li pa statik. Paske lè w fè 3 minit ap fè menm bagay la, menm bagay la, menm bagay la, li vin redundant. Ou konprann? Fò n siveye sa. Sa vin fè djaz la manke gou. Ou konprann? Gwouv la manke gou. Fò w mete ti lòt nòt sansib nan gwouv la a yon sèten moman, epi w retounen nan nòmal la. Ou mete ti lòt, ti bagay sansib, epi w tounen. Yon ti chanjman tou piti epi w tounen. Ou konprann? Ou pa ka kenbe menm bagay la pandan 4 minit, 4 minit, 4 minit, li vin redundant. Ou pa vle tande l apre yon sèten nonb de tan. Siveye sa. Makens sitou, siveye sa. Donk, nou fini a djakout la, djakout la ou pral monte, gade kòman, gade si se yon bon avan, avan w lage dife. E dife pa tiye dife. Ou konprann, gade, lè yon djaz sot lage yon plon gaye nan kò w, relax. Relax. Ou pa bezwen pè, ou gen bagay pa w. Relax. Ou pa bezwen kouri al lage son pa rann ou kont ke son kou kreten sa ye. Ou pa menm konn si son bon. Si son an pa bon, ou wè lè djaz ap pran kou. E si yo te fè son depi nan maten? E si yo te fè check sound? Ah, monchè, djaz ki sot pase a, sot pase ak yon chalè, frè m, fò w kanpe pou tcheke son. Ankò? Ankò, pa vre? Wi, fò w tcheke l ankò. Paske monitè gen dwa deplase, yon pakèt bagay. Chantè a gen dwa te nan pale anpil nan bwè, Paske vwa Pouchon sanble yon nèg ki te nan vèy, lè l ap chante, ou ka santi sa. Vwa a anwe. Se sanble yon nèg ki te nan vèy de nwi l ap chante. Ou konprann? Fò make sure ke chantè a repoze vwa l la. Epi fò make sure ke monitè chantè w bon, ou konprann, pou l pa al nan fè kòlè sou stage la, pou l pa ap rele nan fè kòlè. Ou konprann? Fò make sure tout bagay a pwen, paske son an gen dwa fè piblik la panse djaz la pa bon. Son an wi. Son an pa bon, piblik la panse ke djaz la pa bon. Yo bat djaz la. Son an wi. Atansyon, fò make sure ke son bon, speaker, fasad ou bon, monitè ou bon, tout bagay bon, epi bim, ou lage. Men pa monte kòmsi nan di w konsa konsa bim ou pral lage epi w al kase dan w epi ou fè fot. Tout moun wè yo bat ou. M dakò avè w 100% wi maestro, men mwen di w deja li mache pou yo deja. Wi l mache men lè son an bon. Ah lè son an bon, ok. Èske w estime ke pandan ke yo t ap jwe avèk Disip la la, se son an ki pa t bon ki fè ke ou. O kòmansman ou ka tande sa, ou tande nèg ap rele sonomik, sonomik, monte monitè, monte bagay, nèg yo fè yon pakèt pale anpil avan, bagay, di yon pakèt pawòl sa di, ey, wòch la tonbe lan basen yo, sa k fè y ap pale anpil konsa. Ou konprann? Si wòch la pa t tonbe lan basen yo, ta annik parèt yo bip nan dèyè Disip. Son an detèminan, maestro. Menm si w gen hit nan men w, son an detèminan. Egzakteman. E ti konsèy sa m t ap bay Djakout. So, pran li e Maestro Maman, gen yon melodi ki deyò a ki poko itilize. M pa ka di l sur les ondes pou lòt djaz la gentan vòlò l. Men, si w vle anrichi repètwa a, itilize melodi sa. E maestro a pral rele w apa? Ou mèt rele m an apate dapa. Ok. Paske m pa ka di l sur les ondes, e w a repete melodi a ak djaz la, gade si l chita, gade sa w ka met ladan. Men, se yon melodi ki dwa bat nenpòt moun. Sitou lè w lan konba, yo sot bat ou, lòt djaz la panse l bat ou. Yo pa dakò ke w di bagay sa, yo sot bat ou a maestro. Yo bat nèg yo monchè. Sa ka di, nèg yo pran kalòt, nèg yo pran kout pwen, yo bat nèg yo menn, yo bat. Reziyen nou. Nèg yo pa dakò. Ah, yo bat nèg yo monchè. Bon, ou wè nèg yo di e nan dènye ti bagay la. Depi mizik lan kòmanse bo, yo bat nèg yo. M t ap tande l yè. Depi mizik lan kòmanse bo, Gazzman gentan ap bat nèg yo. Ou konprann? Gazzman bat nèg yo. Vwa chantè Disip la pi klere ke vwa chantè Fò la. Ou konprann? Slogan yo mache ke slogan paw yo a yon sèten moman. Break pa yo a mache tou. Ou konprann? Nèg yo gen bon batè tou. Yo gen bon kibòd, yo gen bon gita. Sa di si w ap pran l endividyèlman menm jan avè w. Ey, mano a mano, nèg yo bat ou frè m. Reziyen w. Reziyen w. Distans pou rasanble fòs ou pou vin jwenn djakout la nòmal. Li pran tan. Li pran tan kou fèk parèt depa. Mwen, dekonn djakout, lè w jwe a djakout, se djakout ki pou fè paw wi. Epòk la familia. M renmen sa. M renmen sa. Se djakout ki di, bon nèg sa yo nan fè pa yo. M jwe ak djakout Kanada, Tabou Combo. Choubou gentan, se Shabba k fin chante bal la. Choubou gentan tèlman pè, l gentan sou. Sa w di m la? Ah, bon m di w monchè. Tabou Combo wi. Montréal, yes. Ah, ah, djakout sa wi. Djakout ki pou fè paw wi frè m. Nu Look te konsa yon epòk. Wi, epòk. Bon Nu Look la. Wi, bon Nu Look la. Epòk Gazzman. Ah non, sa se klè. Ou konprann? Se paw pou yo fè wi papa. Nèg sa yo tèlman gen bagay nan men yo, se paw pou yo fè wi. Ou konprann? Epi ou vin pèdi l konsa, vin ap kite ti djaz ap bat ou monchè. Non monchè. Ou pa fèt pou fè erè sa. Jackie Ambroise di w zafè son an ekstrèmeman enpòtan. Enpòtan monchè. Andedan kon deyò. Monitè kon. Mizik se 80 pousan son li ye. M renmen sa. Depi w pa gen son, pa gen mizik monchè. Ou konprann? Donk, parantèz fèmen. E, bon, Maestro Fabrice te mande mwen pou m fè yon ti retou de Boulo Valcourt, karyè m avè Boulo Valcourt. Kèt, Maestro Fab, bagay sa se yon bagay ki ta pran tout yon emisyon. Paske n ap pale 25 an la, ou konprann? 25 to 30 years. E, bon, Sèl sa m ap di an gwo, mwen te, lè m te piti, premye fwa m wè Caribbean 500 nan televizyon, se te, lè sa a m te gen 16 an, 15, 16 an. Se lè dechoukay, apre dechoukay, yo vin fè yon mizik yo rele Doko, e yon mizik yo te vin fè, yo rele, m pa sonje non mizik la, swa Doko, l pale de Te nan mòn Doko, te gen yon gang, Sibawo, bagay. Yon mizik yo ye pa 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 den tan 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 pa pa den te de la pe do. Sa e premye fwa m wè Caribbean 500. Premye fwa m wè Boulo nan televizyon. Di sa nèg yo ap jwe la. Nèg yo ap jwe yon bagay ke nou pa konnen. Ou wè nou ap tande Reginald k ap fè solo, Gaggy k ap fè solo ak flit. Di nèg yo ap jwe yon bagay ke nou pa konnen sa nèg yo ap jwe la. Ou te gentan nan mizik? Wi, m te gentan gen ti djaz lekòl bagay. Trè byen, trè byen. Ap jwe, ou konprann. Lè a m te gen 16 an, 86. Alò, jan m panse m granmoun nan, m pa granmoun konsa non, m pa, m on timoun 2000, men, ou konprann. M renmen sa. M on timoun 2000, ou wè laj. Ou wè laj. Ou wè laj, bon koze. Fò m al tcheke ti videyo sa a, wi, ke nou te lage sou fowòm nan, kote ke w t ap tchake nan Konpa Dirèk la. La Superstar. Superstar Music Machine. Se touswit aprè Superstar. Ke m vin rankontre Boulo, sou cha kanaval. Maestro a tou timid sou kibòd li. Men, maestro. M pa t timid non, m te pran prekosyon. M pa pèdi. Depi lontan, wi. Depi lontan, wi, m pa t renmen pèdi. M te pran prekosyon, m pa pèdi. Wi, wi, wi. M repete. Depi lontan. Ou p ap jwenn mwen pèdi fasil. Epi. Sitou ke, sitou ke ou akonpanye yon pakèt mastodont, tankou lè Jean Claude Jean. Mezanmi! Alepòk, alepòk, imajine yon timoun tou piti vin jwe nan mitan nèg sa yo, Kwòk, Ednè Koulout, a, yon pakèt, yon pakèt jeyan, menn. Nèg yo ap pale anglè, espanyòl, bagay, m pa konprann anyen nan sa nèg yo ap di. Sèl nèg ki te kontanporen se te Nixon. Nixon avèk Fred Lize. Wi, Nixon Mésidor. Nixon Mésidor. M wè misye sou bass la vrèman wi. Yeah. Fred te konn ap fè son bagay. Sa se lè, sa se lè Eddy Boucan kite. Eddy Boucan kite epi se Nixon ki vin. Wi, Nixon Mésidor vin parèt. Epi lè sa a se te mesye Dominiken yo, Félix Goumbe ki t ap chante, danse. La sa se le granmoun. Sa se gwo bagay, men m pa ka parèt fenk sot Jeremi. Nèg yo ban m kibòd ke m pa konnen, nèg yo ban m yon D-50, m pa t, D-50 te fenk alamòd, m pa t gen bagay. D-50 fèk alamòd. E an, e fò m al aprann li. Ansito gaspiye D-50 a, gon son, gon son. Bon, se Ansito m pral ranplase wi. Se gwo pwoblèm wi. Oh, men, men maestro, alepòk sa Ansito se te. Maestro Fabrice di li pase nan Sipèsta anvan maestro Poutine wi. Oh, mwen m panse se Ansito. Ou wè nou fè menm wout. M panse Ansito, m panse se Ansito ou al ranplase wi. Bon, maestro Fabrice wi mwen te nan Sipèsta tou paske nèg yo te gen pwoblèm kibòd, bon lè Ansito ta pral fè digital bagay, Duty Express bagay, nou t ap ba nèg yo mankman, epi se lè sa nèg yo, petèt Maestro Fabrice te jwe alepòk, ke m pa t konnen, m pa t konn sa non. Epi, epi mwen m vin parèt. Maestro Fabrice di w, Maestro Fabrice di w, mizik w ap pale de Caribbean nan, li rele Lavironn Dede. Lavironn Dede, Lavironn Dede, Lavironn Dede. Sa se premye fwa m pral wè Boulo. Epi m wè nèg yo ap fè yon seri de solo, yon seri de bagay, m di kèt, nèg sa yo pa nan monn isi. Epi, monchè, pa chans, mwen rankontre ak Boulo sou yon cha kanaval. E Sipèsta t ap jwe yon kanaval, epi m t ap fè yon liy ke misye renmen. Epi, misye di m konsa, e, vin kote m non, apre kanaval. Epi, apre kanaval, m al wè misye. Monchè, lè m rive kay misye, premye mizik misye montre m, se yon mizik ki fè, la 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 la, cheri leve li jou bay, yon mizik ki gen yon pakèt akò, m pa konn anyen nan anyen. Di kèt! Kòman m pral fè jwe a misye? Sa monchè, ou twò lach maestro Poutine. Oh! Kèt! Ou pa konprann non. Boulo ba gou wi mesye. Wi, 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 wi. Non, e trip m ap trip. Lè m di ou twò lach la, e trip m ap trip. Paske nèg sa. Pral jwe, pral ranplase Reginald Polycarpe. Kraze m mesye. Maestro Fabrice, Maestro Fabrice di konsa ke l te la nan menm tan. Bon, se pa Lig dè chanpyon nèg sa yo t ap fè ankò. Maestro Fabrice di l te la menm lè avèk Ansito wi. Bon, An menm tan avèk Ansito wi. Vwala. Sa di wè nou fè menm wout prèske. E gen yon epòk Maestro Fabrice te fè anpil travay avèk Boulo. M kwè gen 2 mizik nan album lan se Maestro Fabrice ki te gentan anrejistre yo. E w ap pale de album Alpha a? Djanm, Djanm, Djanm. Ah, Djanm, Djanm, ok, ok. Men album Alpha a, je te jure, album Alpha e Superstar Music Machine nan avèk. Wi, sa se te Ansito. Wi, Ansito. Ansito gon seri de bagay ke l fè nan. Ah, gwo koze. Misye, gade, pandan 10 an, misye fini avèk D50 a, misye pran yon son epi tout moun yo ap itilize menm son. Non, se Ansito ki te lidè alepòk. Alepòk, tout ti bagay ou wè ti mesye yo ap fè la a kounye a, Nik, bagay. Ansito fè tout deja. Ou konprann? Ansito etabli, menm jan ou wè Duroseau te etabli keyboard playing lan konpa dirèk, se Ansito ki vin pran la relèv, li remete an kesyon tout sa Duroseau yo te fè yo, epi li vin etabli yon lòt jan, se Ansito tout moun t ap swiv a yon epòk. M dakò 100%. Depi w ka jwe bagay Ansito, bon w pase. Se nan sa m pase. Ou konprann? Se nan ka jwe bagay Ansito jwe. Men Litio k ap di w konsa ke, Maestro, li midi 20 wi, pa bliye ti frap ke w te genyen pou Klass la. Oh, misye pa vin pou lapè ditou li menm. Li ta renmen w bliye tout frap pou bay agwonòm nan, men frap Klass yo, pa bliye yo. Misye pa, pa vin sou li, pa vin sou li, pran pasyans. Wè, epi vin jwe a Boulo. Boulo li menm, n ap pale de moun ki misterye nan kòm chantè, Boulo se yon blòk mistè ke misye te ye li. Ah, je te jure, man. Misye nan yon lòt mond, misye se yon nèg ki vwayaje anpil, ki reprezante Ayiti, fason misye konpoze se yon bagay ekstraòdinè. Ah, misye te nan yon lòt mond, se nan yon lòt bagay, epi misye vin jwenn ak Syto Cavé, ke ah! Youn nan pi gwo powèt ayisyen ki egziste. Mwen menm, sa k te konn emèveye m bokou plis nan Boulo, se menm pa pati gita la, se pati chante a, lè misye ap lage bariton, oubyen bon nòt alto yo. Epi misye te jis. Misye te jis. E misye Se sa k fè zòrèy mwen gate. Se sa k fè zòrèy mwen gate. M pa ka tande chantè ki au bord du précipice. M pa kapab. Pa kapab. Pa kapab. Chantè ki au bord du précipice. M fè 30, prèske 25 ane ap jwe avèk yon moun ki pa janm detone yon grenn jou. Ah! Bat bravo pou sa, bat bravo pou sa. Nòmalman. Epi pou m ap jwe ak yon chantè, chantè a Tibiwon epi djaz la Okap. E gon seri de nòt ke misye te konn pran avèk, te konn fè avèk vwa l, nòt sa yo, se misye avèk Koupe Kloure sèlman ki te genyen yo. Se bagay enposib nèt monchè. Ah. Non. Alò, anfèt, misye, Boulo se yon nèg n ap tounen sou misye yon jou, paske se koulye a, lè m te di w m pa t ka jwe mizik, lè m te fenk rive a misye, m pa t konprann anyen. Se bagay sa, Lè m, lè m, se bagay sa m pa renmen avèk Maestro Fabrice la wi. Li toujou ap retire tèt li nan bagay lan pandansetan, misye di w amèn. Trois grands piliers dans l'histoire des claviers haïtiens dans le compas. Duroseau, Ansito, Nickenson Prud'homme. Bon, kote w met tèt ou maestro? Bon maestro. Bon, e maestro li ye, kite li ye konsa li ye. Se maestro a li, li humble. Se konsa li ye. Imilite nèg sa, imilite nèg sa, je vous jure. Li pap chanje. Se la fòs est toujours tranquille. Wi, se, m renmen sa, m renmen sa. Men, se, menm si l pa ka di l, men mwen menm, mwen di l, avan Nickenson, avan Nickenson ki se bon zanmi m, ki te mete Maestro Fabrice. Mezanmi. Sèl pwoblèm gen Annick se transpoze a. Ou konprann sèl pwoblèm mwen gen, m vin gen dout. M vin gen yon ti dout de misye. Afè transpoze a, m pa dakò. Se yon bagay ki limite w? Limite. E sa k fè m pa ba misye bèl la. Men m poko ba misye bèl la mwen menm. Misye transpoze. Sa se yon gwo pwoblèm. Sa vle di ou pa konn gen mwatye nan mizik lan ou pa konn. Nan zafè rele mizik lan gen mwatye ladan ke w poko konnen si l egziste. I don't care nenpòt ki pwofesè mizik k ap di w, depi w lan transpoze gen yon, ou gon limit ekstraòdinè. Ou wè lè w ap fè fonksyon f de x egal tèl bagay, ou gon limit, fò w kalkile lè limit, ou limite. I don't care ki mizisyen w te ye, ou limite. Ou pa konn sa yo rele mizik. Mizik gen 12 nòt. Gen 12, gen 12 gam. E pa 12 gam non, gen 12 kle. Lè w aprann 2 ou 3 e lòt rès yo. Ou pap ka jwe ak Magnum Man. Magnum Man chak, Chak zòn nan mizik lan, se yon kote l voye w. Ou p ap ka jwe avè nèg sa yo. Nèg yo ap fè 2 5 1, 2 5 1, 2 5 1, 2 5 1. Ou p ap ka jwe avèk Frè Dejan. Frè Dejan, wi, m di w. Ou konprann? Sa vle di ou gen yon pakèt lakin, ou gen yon pakèt, ou pa konprann anyen ditou, w ap fè wenyen, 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 se trè byen, w ap fè triplèt, se trè byen, men mizikalman, lè yo mete w sou yon gwo echikye, sou yon gwo sèn kote gen yon seri de mizisyen banj, lè sa w pral parèt piti. Wi, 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 m konprann, m konprann. Ou konprann? Lontan m pa t konprann. Yo di w G flat minor 7, flat 5. Ou soti la pou al nan E13, flat 9, tèl bagay. Hey! Hey! Ou pa kapab. Ou al mande kote l ye la. Kote l ye la, tout dwèt ou mare. Ou pa ka transpoze sa. Ou konprann? Se kòmsi yon nèg k ap pale franse, li pa konn si stilistik egziste. Li pa konn si bon franse a egziste. Ou konprann? Bon franse a pa menm jan avèk franse de tou lè jou. Gon lè yo pral mande w li, franse k nan jounal, lè w ap wè Le Nouvelliste, lè w ap wè Paris Match, franse k ekri nan jounal sa yo, se, e fò w konn li pou w konprann. Menm jan an anglè, anglè k ekri nan New York Times oubyen youn nan gwo piblikasyon yo, fò w konn pale anglè pou w konprann yo wi. Maestro, ou gon gwo pèsonalite wi ki voye di w bòn fèt la. Se yon pèsonalite ke m konn tande nan zafè ekonomi e politik. E se Thomas Laline. Oh, mèsi, mèsi, mèsi. M espere ke se moun sa. M espere ke se moun sa ki voye di w bon anivèsè la. Bon, an gwo, ann kouri, paske lè ap mache sou nou. Boulo Valcourt, se li menm ki fè m mizisyen sa m ye jodi a. Sa vle di, lè mwen m pa ka jwe a misye, m lè misye mennen m kay Fanfan Koutwa. Tande wi, tande wi. Misye mennen m kay Fanfan Koutwa. Fanfan Koutwa, lè m rive lòt bò a, men Fanfan Koutwa e pa yon nèg ki tèlman fasil. Men misye te byen akeyi m. M di Fanfan, pwoblèm mwen, m pa konn lè akò onzyèm, nevyèm, trèzyèm, bagay, m pa konn bagay sa yo, e Boulo pa ka esplike m li byen. M di m pa konn bagay sa yo. Kisa pou m fè? Fanfan Koutwa esplike m li. Fanfan Koutwa prete m yon liv gita djaz, pa t gen liv pyano alepòk. Yon liv gita djaz, wi. E ladan m aprann. Yon liv gita. Se ladan m aprann. Donk, vin konn sa yo rele akò 11, 13, flat 9, sharp 9, bann bagay, bann listwa sa. Men avan sa, ou te konn ap transpoze, pa vre? Non, e pa t menm transpoze, m pa ka transpoze, m pa konn kote, m pa konn akò a, m pa konn nati li. Non! M pa konn kote l ye. Non, lè w t ap jwe. M pa menm transpoze. Lè w t ap jwe avan, avan ke w al, avan ke w al, avan ke Boulo mennen w kay Courtois. Ou te konn nan ti transpozisyon an tou? Non, m pa janm transpoze. Ou pa janm transpoze? Ok, trè byen. M te toujou aprann tout kle yo. M pa t konn transpoze. Bouton transpoze a pa t pa. Men Maestro Fabrice di nou ke il est aussi un excellent guitariste, Thomas Laline. Ok, ok, mèsi, mèsi, mèsi. Epi, lè, apre Fanfan Koutwa, epi m vin fè de twa jou al lakay misye, misye montre m yon seri de bagay, te gen Lionel Volel, e ki montre m de twa bagay tou, Gagi Depès, m pa konnen, m te byen antoure alepòk. Ah, ou te byen antoure, ou te byen antoure. M te byen antoure. Reginald, tout moun, chak moun, lè sa m rankontre Mouchi, Mouchi montre m de twa bagay. Epi. Ah, Mouchi a papa! Kòmsi la, ou pa pran pil bagay nan men Mouchi? Oh, pa pran. Ou di m de twa bagay. Jiska prezan m ap pran nan men l. Jiska prezan. Jiska prezan m ap pran nan men l. Gade misye. Mouchi se yon banj wi men. Mouchi. Jiska prezan m ap pran nan men misye. Mouchi kòmanse lage yon bagay sou forum Top Groove la lotrejou. Tout moun rete bouch be. Mouchi se yon banj li ye. Y a que les rares, les rares maestros ki sou forum nan ki deside poze kesyon. Mouchi se yon banj li ye frè m pa, ey, ou wè zòn sa m pa al nan zòn sa. M aprann anpil bagay nan misye. Jiska prezan m ap toujou ap tèks a misye, Maestro kisa tèl bagay te ye, tèl bagay misye voye repons lan ban mwen egzakteman. Kisa w fè nan tèl mizik? Pa egzanp gen bridge mizik e pa gen manti nan sa Emeline di, Maestro sa w fè nan bridge la la? Ou pa t konprann li. Bon se de akò ou pa konprann. M pa konprann kote misye te ye menm. E lè misye esplike m di, ah e sa w fè la? Misye! E sa w fè la ki bèl konsa? Epi eksetera. Ou konprann? Sa di m aprann anpil bagay nan men maestro Mouchi. M te toujou byen antoure. M te toujou anba bouch tout nèg ki konnen yo. Ou konprann? M te toujou ap aprann, aprann, aprann. Alò, vin remake ke aprann nan se yon kilti li ye. Ou konprann? Lè m ap di ti mesye yo aprann, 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 aprann nan fèt pou tounen yon kilti lakay ou. Paske chak jou m aprann. Trè byen, trè byen. E lè w aprann chak jou, nan 365 jou a fè 365 bagay w aprann. Superbe, superbe. Ou konprann? E ou ap aprann, mwen menm m renmen pataje, m renmen, m vin remake ke m se yon plis yon moun ki renmen, e kòm se yon pwofesè, yon moun k ap anseye. Ou konprann? M renmen anseye sa m konnen. Ou konprann? Paske se yon fyète pou mwen lè yon jèn pran l epi jèn nan monte eksponansyèlman, men m vin kontan. Ou konprann? Epi mwen se sa m renmen. Bon. Antouka nou ka wè sa lan Twòp Gwouv, m renmen montre ti jèn bagay ke yo pa konnen. Men yo menm y ap fè rebèl, yo panse yo konnen eksetera. Bon, te, sa e pwoblèm pa yo. Wi. Ou konprann? Maestro Poutine, Maestro Poutine, Maestro Fabrice voye yon kesyon pou ou la. Maestro, ki kibòdis ayisyen ak etranje ki enfliyanse w paske albòm Caribbean Jam sa a, ou dekole sou li wi, bagay serye. Bon! Premyèman, atis ki enfliyanse m ayisyen, gen Maestro Fabrice, gen Ansito, gen Hervé Casséus Tropicana. Te renmen misye anpil. E gen Loulou Etienne, Septen. Ou gon pakèt. Gen Richard Duroseau. Sa vle di nan men chak nèg yo, men Guy Montreuil, feu Guy Montreuil, nan men chak nèg yo m te pran yon bagay. Nan ayisyen yo ke m renmen, e Mouchi bien sûr, Reginald, tout nèg sa yo. Sa vle di se, m twouve m te byen antoure, m aprann yon bagay nan men chak nèg sa yo. Atis etranje, m renmen Chick Corea, m renmen Herbie Hancock, m renmen Lyle Mays, m renmen, m ap di w Brad Mehldau, m renmen Keith Jarrett, m renmen kèt Monk, Thelonious Monk, m renmen, mwen trè Monk, hein, m renmen Monk anpil, Monk ak Herbie Hancock se yo m pi renmen. Apre sa genyen McCoy, McCoy Tyner, m renmen McCoy anpil, anpil, anpil. Epi te gen yon lòt piyanis yo rele Phineas Newborn. Phineas Newborn, m renmen misye anpil. Genyen David Hazeltine, genyen Kenny Werner. Monchè, bon, mwen m pa konnen. Mwen m aprann nan men plizyè. Alò, gen yon dènye pwofesè m gen la, se Peter Martin. Misye trè bon. Ou pa site, Trè bon. Bill ou pa site non yonn nan atis pop yo non. On nèg tankou Stevie Wonder oubyen Non! Stevie son, ok. M t ap pale de djaz. Bon, Stevie li menm son klas, son klas atis pou kont li. Pa egzanp, gen Stevie Wonder, gen Bobby McFerrin, gen Al Jarreau. Al Jarreau. Gen, oh, bliye bagay sa, gen Eric Clapton, gen Michael Jackson, gen Prince. Non, m ap pale de enstrimantis sitou. Enstrimantis, kibòdis, keyboard, piano player. E sa k fè, piano player. Se sa k fè m rale Stevie Wonder. M te ka rale, m te ka rale Ray Charles tou, m te ka rale patnè anglè a, kòman misye rele ankò? The gay guy. Kiyès, kiyès? Elton John. Nèg, nèg sa yo se gwo piano player wi. Gwo bagay. Se, non, alò, nèg piyanis chantè yo, mwen m pa t pran yo, paske se yon package li ye, ou konprann? Ah, ok. Paske mwen nèg sa yo se kareman se klasik y ap jwe lè y ap jwe piano. Monchè yo tout bèt, nèg sa yo yo trè, nèg yo trè, nèg yo trè, trè enfòme, nèg yo trè, nèg yo konnen anpil bagay. Se wè atis ameriken, se pa jwèt non, se sa ke m ap di nou. Si pou n pase nan bagay entènasyonal la, fò n met gason sou nou. Nou pa ka parèt konsa inosamman konsa non. Kite nèg ap fè fot e fos nòt sou kibòd, sou gita, epi ap aplodi bagay sa. Non! Non, pa gen bagay konsa! Sou sèn entènasyonal la, se yon bagay serye, ekstrèmman serye. E sa k fè yo anseye mizik lekòl a linivèsite. Gen doktora nan mizik, wi. Ou konprann? Sa di ou pa ka parèt inosamman konsa ap transpoze klavye, bagay, ou konnen ou pral konkeri lemond. Pa gen bagay konsa menm. Paske fò de vrè mizisyen. Paske m ap gade yon seri de ti jèn mizisyen k ap monte la. Se Se yon pakèt danje nèg yo ye, sitou an Kore di Sid. Gon ekip mizisyen k ap monte an Chin. Gon piyanis yo rele Leng Leng ki jwe klasik, gen yon lòt ti dam mwen ki fenk ap parèt ankò m pa sonje non l. Se yon bagay ekstrawòdinè. Te banj. Ou konprann? Nou pa kab parèt inosamman konsa. Podyab nou. Podyab nou. Se sa ke m ap plede aprann, mesye, aprann, aprann, aprann. Ou pa kab T-Vice, ou fin fè, T-Vice li prèske 30 an la. 30 an, yes, yes. Ou konprann? Pou maestro a nan transpoze toujou, m pa dakò. Ou te mèt frape kò a goch, frape kò a dwat, m pa dakò. Ou konprann? M pap janm dakò. Fò w kite transpoze a pou lè w t ap aprann. Men kounye a w vin yon pwofesyonèl, ou pa ka nan transpoze ankò. Ou fèt pou eksplore lòt orizon. Wè. E biznis lan, se pa, e pa, e pa yon djaz k ap fè biznis lan non, se nou tout wi. E pa sèl T-Vice ki nan biznis lan. Se ni T-Vice, ni Klass, ni Nu Look, tout moun nan biznis lan. An gwo, sa vin kreye sa yo rele, sa nou so called HMI la. Ou konprann? So lè yon djaz febli, se tout moun ki febli. Se klè. Se klè. Ou konprann? Lè tout djaz met ansanm epi y ap avanse, se yon bèl bagay, se biznis la ap avanse. Ou konprann? Lè sa a, nou wè si si bon, lè l fè yon, lè l fè yon festival, festival la plen moun, li wè gon yon pakèt atis serye. Èske w konprann? Ou wè anchènman an? Ou wè, Se klè, se klè, wi, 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 se klè, se klè, se klè, se klè. Ou konprann? Radyo ap gen bèl mizik pou yo jwe, Tough Groove gen bèl mizik pou l jwe, eksetera. Tout moun ap kontan. Men lè w refize aprann se menm bagay w ap ba, ou pral crash yon moman. Wè, wè. Ou pral crash. Ou wè Enposib kraze, Harmonik manke kraze lòt jou la. Ou wè nèg yo pa swiv konsèy nou. Wè. M dakò, 100 pou 100, 100 pou 100 avè w. 100 pou 100 avè w. Ou konprann? Nèg yo ap jwe konpa endirèk. Ou konprann? M pa di non men jwe l byen. Omwen sa w chwazi pou jwe a, jwe l byen. Dans la forme qu'il faut. Ou konprann? Epi w ap pase. Ou konprann? Se konsa m wè biznis lan. Se yon, li gon globalite, gon tout met ansanm. Men gon moun la, sa pa janm, sa pa janm dakò avèk sa pèsòn di, men li toujou fè l de fason byen pètinan. Li pa janm, wè, Peter Friend, misye di, mande maestro a pou mwen, kisa ki transpoze a? Bay moun yo, bay moun yo. Ok. Nan klavye, ou gen plizyè kle. Ou konnen nan mizik gen 12 nòt. Se pa 7 nòt li gen non, gen 12. Ok. Lè w sipoze w ap jwe pyano, lè w sou do, ou konn tande yo di do majè. Lè w monte on degre, on demi ton, ou vin sou do dyèz. Li pa gen menm konfigirasyon lè w te sou do epi w al sou do dyèz la. Men do dyèz la enpòtan tou. Epi apre do dyèz se re majè oubyen minè li ki gen yon lòt konfigirasyon. Apre re a ou jwenn mi bemòl ki gen yon lòt konfigirasyon e ensi de swit. So, nèg ki pa etidye do, do li menm se yon pakèt nòt blan, ou ka jwe sou yo san pwoblèm. Ou konprann? Men a la minit ke w al sou do dyèz, gen yon pakèt nòt nwa ki vin involve. Nèg yo pa travay pou yo jwenn menm melodi yo te genyen sou do a, pou yo al jwenn li sou do dyèz. So lè yon mizik sou do dyèz, nèg yo di, ah, they don't bother jwe sou do dyèz, yo just peze yon bouton, yo retounen mizik lan sou do. Yo triche, an kèlke sòt. Olye yo jwe sou do dyèz, Tande wi, tande wi. N ap poze kesyon, tande. Yo triche an kèlke sòt. Olye yo jwe mizik lan sou do dyèz la ki prezante devan yo, tout lòt moun ap jwe sou do dyèz, epi yo menm, yo gen difikilte pou yo jwe sou li, yo retounen mizik lan sou do. Èske w konprann? Do kote yo ka navige a. Epi, lè mizik lan sou re, yo pa ka jwe sou re a, yo retounen l sou do toujou. Yo triche, an kèlke sòt. Ou konprann? Lè mizik lan vin sou fa dyèz, ki se yon blòk pwoblèm nan bann nòt nwa ki involve la, yo li retounen l sou fa, ki pa gen twòp nòt nwa ladan l. Fa gen yon sèl nòt nwa ladan l. Ou wè, yo triche an kèlke sòt. Yo te ka fè menm bagay y ap fè sou fa a, epi yo fè menm bagay la sou fa dyèz. Paske ou ka fè l tou. Men yo pa deside pèdi yon tan pou yo aprann fa dyèz la, les paresseux, epi yo retounen l sou fa pou yo ka jwe. Ainsi de suite, yo rete nan mod sa a, nan mòd sa a, epi y ap plede fè l, y ap plede fè l, epi yo pa rann yo kont ke se yon pakèt bagay yo pa aprann lè sa a. Yo vin limite. Y ap bay tèt yo manti. Yo panse se moun y ap bay manti. Lè m di yo sa, yo panse yo alèz. Oke. Men, yo pa wè, yo pa wè ki valè bagay yo pèdi. Bon, se pou byen yo n ap pale. Se pa kritike n ap kritike nèg yo kòmsi nan lib konsa non. Se pou byen yo n ap pale. Se pou byen yo. Paske lè yo pral reyalize sa, l pral twò ta. Yo p ap ka aprann ankò. So, maestro, yè oubyen avan yè, nou te wè ke w te mete anba live la, Djakout gon akò ke l pa janm jwe sou li. Djakout pa gon hit sou minè. Ou wè tout hit Tabou Combo yo, tout sou minè. Lè w pran, panapapapana, lè w pran djaz, Mabouya, lè w pran New York City, lè w pran Enflasyon. Enflasyon jeneral. Yon mizik mwen renmen anpil. Lè w pran, etsetera. Tabou Combo gen anpil, tout gwo hit Tabou Combo yo fèt sou minè. Gwo hit entènasyonal yo sitou. Djakout pa gon hit sou minè, tout bagay yo sou majè. Lè w pran La Familia, lè w pran Pwoblèm, lè w pran etsetera. M pa konn tout non mizik yo, men prèske tout hit Djakout fèt sou majè. Fò yo bat pou yo fè yon hit sou minè tou. Sa ap divèsifye bagay yo. Wi men èske yo pa fè l an fonksyon de chantè ke yo genyen nan men yo a? Range chantè a? Non, non, se pa chantè a, se konpoze yo pa konpoze an minè. Range la pa chanje an minè. Ou konprann? Minè a gon eskanp li genyen, majè a gon eskanp li genyen. Sa di lè w gen anpil mizik an majè, fò w gen minè pou divèsifye lè choz. Pou bagay la pa rete menm, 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 menm. Pa egzanp, Lajan Sere fèt sou minè. Trè byen. Wè, Lajan Sere Klass fèt sou minè. E Klass pa gen twòp non. E sèl Lajan Sere m tande, yo kapab gen yon lòt ankò. E Disip, Fanm 150 la sou minè l fèt. Trè byen, trè byen. Ou wè, ou wè fò divèsifye lè choz. Fò Djakout veye sa tou pou yo konpoze lan lòt, yo gon mizik ki sou minè wi, men yon mizik slow, e sa Ti Pouch la pral kòmanse lòt jou a. Ah ok. Epi m pa tande anyen ankò apre sa. Ou konprann fò yo siveye sa. Bon, lòt pwoblèm te gen pou m pale, sa se yon pwoblèm teknik ki genyen. Gon bagay yo rele kounye a, mwen lan CNN lòt jou kè m kase. Se yon bagay yo rele deep fake. Wè, deep AI, AI, Artificial Intelligence, deep fake audio. Men sa l fè li menm. Ou gen dwa chante yon bagay, epi w fè vwa w tounen nenpòt chantè w vle. M t ap gade bagay sa a. Ou gen dwa chante yon bagay avèk vwa pa w, ou fè l tounen Reginald Cangé, ou fè l tounen Pipo, ou fè l tounen Jacob Desvarieux, ou fè l tounen Shoubou. Se yon gwo pwoblèm sa pral koze nan biznis lan. Yon rapè gen dwa fè yon rap, epi li mete se te kòmsi se Jay-Z ki t ap rap. Wi, se MNN. Se la ke royalties lan li pral konte. Se yon gwo pwoblèm li vini. Kounye a poko gen lwa pou sa. Oh, e royalties la, ou pa ka, ou pa ka, ou pa ka, ou pa ka pran vwa on moun ou mete l sou mizik pa w, menm si se mizik pa w, men se vwa. Non, se, non, ou pa konprann. E pa vwa, e pa sa. Se wi, vwa entelijans atifisyèl la, AI a. AI la chanje vwa w ak vwa yon lòt moun. Wi, men se. Èske yo copyright vwa? Ah wi, sa se la wi m ta pral ye a. E la pwoblèm lan, sa di yo pa poko gen lwa pou sa. E kòmsi n ta di w m fon vye djaz la, Lagonav, epi kounye a, alò, alò, m pa, m pa dis Lagonav non. Ou fon vwa nenpòt kote, epi ou gon ti djaz, epi kounye a la ki vwa m chwazi pou mete chante nan djaz la, se Gracia Delva. San se pa Gracia k ap chante. Ou wè ki twonpri sa vin ye? Ou wè sa pi mal ke transpoze a kounye a la. Transpoze a vin pa anyen. Se yon bagay mondyal wi li pral ye. Oh! Se gwo pwoblèm wi, lè m wè bagay sa yè m friz wi. M wè l 2 fwa l ap loop nan news nan CNN. E pa yon ti bagay. Se yon DJ k ap fè yon show epi chak lè misye pale se vwa MNM. Eminem rapè a. Sa di m di oh! Sorry. M te konn teknoloji a t ap rive la, men m pa konn se nan eta sa l t ap rive sou nou. Sa se yon pwoblèm k ap pral vini. Pa egzanp, m gen dwa fè yon show, yon show televizyon la. Chak lè m pale, se Evens ki pale, wi. Se ou menm ki pale kareman, wi. Se tenb vwa w ki sòti, wi. Èske nou wè ki valè pwoblèm sa pral genyen? Paske yo di m artificial intelligence lan gentan ap fè devwa pou elèv. Sa w di m la a? E pa egzanp, m gon sijè done, m gon sijè done, yon disètasyon, m mete l nan konpitè a, nan app la, epi li fè devwa a pou mwen. Epi chak moun ki mete, chak moun ki, tande wi, chak moun ki mete, li pa janm fè de devwa menm jan. Oh yeah. Li gen, li jwenn, li jwenn plizyè pwobabilite, pou plizyè, Plizyè pwobabilite pou l fè yon devwa, e devwa yo byen fèt. San ke elèv la pa fè way. Nèg yo pral jere sa avèk kèk lwa yo pral vote la, ret la pou wè. Paske ebyen pwoblèm nan poko gen lwa pou li, sètadi pral gen anpil dezòd ki pral fèt. Sa se yon menas jeneral. Alò, pa bliye m te di nou sa, sa pral kreye anpil, anpil, anpil pwoblèm. M wè bagay la yè m friz, di woy! Antrave. Di woy! Antrave. Bon, sa, lòt pwoblèm ki gen ankò, se klas. Fò m touche tout pwoblèm. Jodi a e fèt mwen, m gen dwa pale. Wi, wi, se fèt, nèspa? Pa bliye, pa bliye, jodi a nou pa bezwen pase nan Cash App e Top Groove, se nan Cash App Maestro a pou nou pase. Maestro a pral lage Cash App li toutalè. Se fèt li, fòk nou sipòte Maestro a nan tout travay. Se Josel Almeus. Wi. @aol.com. Tande byen wi. joselalmeus@aol.com. Se Cash App Zelle Maestro a. Pase nan Cash App Zelle Maestro a pou nou fè l bèl jodi a e fèt li. Fon jès de tandrès. Fon jès de tandrès. Wi. Mete losti nan kalis la. Mete losti nan kalis la. Bon. Bon. Alò, e Klass, lòt jou m ap gade Klass k ap jwe, e pa t yon gran piblik ki te la, men nonntheless, e neyanmwen, virgil, m ap gade djaz la k ap jwe. Oh, poko, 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 poko. Thomas Laline di konsa ke aplikasyon an rele Chat GPT, ou ka di l ekri on pwezi pou ou tankou Sito Kave epi l fè l. Yep, alèz. Enben, nou mele vrèman. Nou mele, m di w, an nou melon. Nou melon, nou melon, nou melon. Nou melon. Alò, fò m voye happy birthday pou Arsène Apollon ki Matinik. Ale, misye gen menm birthday a. Ok, kite m pin, kite m pin, kite m pin bagay maestro a pou nou. Pou nou ka pase nan zèl li kounye la. Josel Almeus. @aol.com. Se, pa gen, nan Josel la, pa gen J majiskil, se J miniskil, whatever. Non, non, li pa gen ni majiskil ni miniskil, nenpòt jan w ekri l. Josel Almeus at AOL. AOL.com. AOL.com. Nimewo telefòn nan se 646. Com. Trè byen. E, nimewo telefòn nan se 6. Ou genyen l sou telefòn ou tou, maestro? Wè, wè. Se sou telefòn ou pou yo fè l oubyen se sou email adrès la? Nenpòt, nenpòt, nenpòt. Telefòn nan? Mwen m bay telefòn nan an ka, si ou pa ka fè l a lòt la. Se 646 207. Tann mwen. 646. 207. 207. 76 81. 76 81. Trè byen. Byen. Pa rele m nenpòt lè non, paske pou madanm mwen, ou konprann, madanm mwen frajil. Alò se medam yo wi, men maestro a pa ka al pran couch pou pèsòn ankò, paske depi l nan kont a madanm nan, depi madanm nan fache. Ou konn istwa poukisa m te pran couch la? Marie Larose ki te fè w pran couch? Non monchè, gon lè m pran yon couch papa, m al bay madanm mwen yon tap nan dèyè baw! Epi li pap li vire. Li di Josel, kiyès ki moutre w bagay sa? Oh! Men koze! W ap di m kiyès ki moutre w bagay sa. Jodi a w ap di m ou genlè lan fi, ou genlè lan fanm deyò bagay. Paske ou fè tout tan sa avè m, m pa janm pran tak, epi jodi a m ap pran tak. W ap montre m kiyès ki montre w bagay sa. Si se yon jenès, si w konn se. Ou tande koze, mesye. Èske w konnen se yon timoun 2000 mwen ye? W ap vin ban m tap la. So, madanm nan fè w soti nan chanm nan, al kouche sou couch la, al kouche sou couch la for about a week. Mesye, epi apre yon semèn, tout do w, tout zepòl ou ap fè w mal, pa vre? Kraze. Epi m di non cheri, se yon bagay m wè sou TikTok. Ah, se bagay ou chita ap aprann vin sou entènèt vin eseye sou mwen. Èske w tande, mesye? Fò nou ri, fò nou ri. Wi, fò nou ri, fò nou ri. Kounye a. E sa k mete m sou ka, e sa k te mete m sou premye couch la, papa? Ah, ah. So, ou pa, ou pa sou pran couch. Wè. Ou pa kontinye avèk la. E pa tout bagay pou n al eseye lakay nou non, mesye. Ou pa kontinye ankò? Non. Oh. Couch la pa fasil non. Couch la pa fasil. Li pa fasil, li pa fasil. Dòmi sou couch pa fasil. Li pa fasil, li pa fasil. Ok. N ap retounen sou Klass. Anvan ke nou retounen sou Klass, sou dosye Klass la, pa bliye, jodi a se fèt Maestro Poutine. E jodi a, nou pa bezwen pase nan Cash App, Zelle, PayPal, Interac, Top Groove. Se nan Cash App, Zelle, Interac, PayPal, Poutine ke pou n pase, joselalmeus@aol.com, oubyen nou kab tcheke l sou 646 207 76 81. Jodi a e fèt li. Allez faire un geste de tendresse avec le maestro. Mete losti nan kalis li jodi a. Losti, losti nan kalis. Wè, kounye a la, mete kleren nan boutèy la. Wi, mete kleren. That's it. Bon, Klass, mwen gade Klass lòt jou. Klass kòmanse, nou kòmanse bouke avèk repètwa yo. Kòm yo di yo gen nouvo mizik y ap pral parèt, men yo sipoze parèt yon nouvo repètwa. Paske repètwa a vin blèm. Li overuse, li redundant. Menm Cadelouse mwen k ap danse, l ap danse tankou yon wobo, li pa gen feeling nan sa l ap danse a. Ou konprann? Non sèlman e a, e e a, li bon, men nou bezwen 5 lòt bagay pou nou ranplase, paske repètwa a vin overuse. Paske m ap gade moun yo pa bat bravo ankò. Ou konprann? Lè mizik lan fini, moun yo pa bat bravo. Lè maestro ap, Richie ap pale, moun yo pa reyaji. M pa vle pale pou Pipo. Ou konprann? E yo fèt pou fè yon remaniman, pou yo fè yon show lè y ap jwe. Li pa ka yon bal senp. Fò yo fè yon show, yon bagay ki byen striktire pou yo repete l pou l gen enpak. Ou konprann? M twouve gon penyen lage nan pwen sa a, se Klass sou stage. Ou konprann? Epi solo poze yo twò long, lè yo bay Ti Papi li jwe twò long tou. Ou konprann? Moun yo plis anime pa vwa. Sa e pou entènasyonal la tou wi. Moun yo plis anime pa vwa, pa koris, pa kè bagay sa yo, olye de solo. Se klè. Ou konprann? Lè solo yo twò long, mizik lan vin blèm. Epi m wè nèg yo tounen a twonbòn nan ankò, non mesye, fò n mete twonpèt nan bras la, pou bras la klere. Pou rezi n pran 3 nèg mesye. Se yon 250 dola anplis, yon 300 dola, whatever sa n peye a. Ou konprann? Li p ap deranje nou. Fè van klere sou le djaz. Klass se yon gwo djaz li ye, se youn nan pi gwo djaz nou gen la. Yes! Pale maestro, pale, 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 pale. Klass se youn nan pi gwo djaz ki gen la, m bezwen Klass gen yon van. Kassav pa janm al jwe avèk 2 grenn nèg. Kassav avèk 4 nèg li gen nan van wi, gen defwa li 5 nèg wi. E la gen nèg ki fè pèp pa la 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 sa li frape w. Ou konprann? Tabou Combo lè l pral jwe yon seri de kote se 4 nèg k ale wi. 2 twonpèt, yon saks, yon twonbòn wi. Lè van sa frape pa pa pèdè pa bip. Lè yo pral jwe Zenith, yo pral jwe kèk kote. Se bay sa yo mennen. Fene fen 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 Ah, ou santi l. Ou santi l. Wi, ou santi l, ou santi l. Souf ki byen. Sa di Klass, tande, mesye nou nan nivo, wè nan nivo ke nou ye a, nou goumen pou nivo a. Sa di, e fò nou sonnen, fò nou gon konsistans nan prezans senik nou. Klè. Ok, nou pa ka ap jwe menm si se yon ti kote pou n ap jwe penyen lagre menm jan ak ansyen sistèm band bagay, omwen se yon ti fèt k ap fèt. Non! Fò n kenbe menm seryezite ke nou gen sou gwo sèn yo e ni ti sèn yo tou. E sa k ap kreye yon fòs n ap vin gen yon fòs nan sans sa. Se klè, se klè. Ou konprann? Nou pa ka penyen lage non, mesye. Ou konprann? Nou pa ka penyen lage non. Fòk Klass rete Klass. Jan m panse ke nan direksyon djaz la prale a, fò n kenbe l wi, mesye. Ou konprann? Li ti Okap wi. Li ti Okap. L ap pale. M ap mande 3 chèn televizyon yon ti pasyans. Poko koupe paske Maestro Bousin ap pale. Misye mande 3 chèn televizyon yo 10 minit ankò. Wè, fò n salye Bobby Denis epi 3 lòt televizyon yo tou, Juno TV e Telemix. Wi, wi. Kanal Bleu, fò n salye nèg sa yo, moun sa yo itil anpil, ou konprann. E Bobby Denis sitou, nou salye anpil, paske se youn nan menntè mwen yo, ou konprann. Wi, Alex Abelard. Bobby se Alex, Alex, Maestro Alex, bon bagay. Ou konprann, Bobby se le dernier des Mohicans. Le dernier des Mohicans! Bobby se tout yon klas. Ou wè jenerasyon pa m nan, petèt yon jenerasyon avan tou, e ou wè jenerasyon 80, 79, 80, rive jiska 2000, se Bobby ki shape jenerasyon sa. Yes, yes. Se li ki met konpa dirèk la nan tèt nou, jan l sipoze. Yes. Sa nou toujou rann li omaj chak lè nou jwenn okazyon. E pa t gen nèg ki pa respekte Bobby. Pa t gen nèg ki pa respekte Bobby. Bobby se te yon nèg kòmsi n ta di w se yon gourou. Rele sa gourou, le grand Manitou. Wi, le grand Manitou. E se yon apelasyon fèt par nos amis les Antillais. Se konsa yo rele Bobby. Exactement. Se konsa yo rele Bobby. Exactement. Le Manitou du compas direct. Exactement. Menm jan Debs t ap travay lòt bò a fè yon seri de bagay. Bon, e Klass, e nou bay konsèy la, e si, lè fini lòt ti konsèy, m jwenn lòt kritik m jwenn de Klass toujou. Yo di Cadelouse twò an aryè. Cadelouse twò an aryè wi mesye. Cadelouse gon ti vizyèl li bay djaz la sou bò dwat la. Moun yo renmen wi, nou mete manmzèl twò an aryè. Ou ta, Se li ki men. Ou sipoze ke li ta pi bon bò kot Pipo? E pa bò kot Pipo a non, Pipo genlè renmen front lan pou li nèt ok. Mete Cadelouse touswit aprè Pipo. M pa vle al kraze djaz la, ou konprann? Wi, wi, wi. Mete Cadelouse touswit aprè Pipo, paske Cadelouse se yon atraksyon li ye. Trè bòn atraksyon. Pa bliye se nan entertainment nou ye tou. Ou konprann? Cadelouse se li ki gen sèks apil, apre sa se yon pakèt gason, gwo vant, Wi, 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 wi. Gwo fal, gwo. Gwo fal bagay, tèt chòv bagay. Se Cadelouse ki sex appeal. Atraksyon. Yes. Yeah. Cadelouse se yon bonbon pou lèzye, ou konprann? Atansyon wi, madanm ou ap tande wi. Li abitye avè l, li gentan bay timoun 2000, ouais. Se kach la, se kach la m ap evite pou ou wi maestro, ou konn bagay la. Men m te sezi lè sa wi, m sezi menn. M al bay tap, m al pran pòz modèn, m al bay tap epi. Pran pòz modèn ou. Gade sa k rive. Epi, wè, Cadelouse se yon bonbon pou lèzye, mete Cadelouse yon kote pou moun wè l mesye, pa kache l. Pa kache l. E sitou m wè ti kò l kòmanse ap on, ap pran fòm. L ap pran fòm, l ap pran koulè. Mete Cadelouse yon kote pou nèg wè. Ou konprann? Paske se li ki menn atraksyon nan bò dwat la. Pozo la, Soso la, yo bare l. Menm si se devan Soso li ye, yo bare l. Li twò lan fon. Mete Cadelouse sou ti jan, ou konprann, pi devan nan se jan. Not up front, but Not up front, but mete l yon kote pou moun wè. Wi, wi, wi. Pa kache jis anndan. Wi, wi, wi. Timoun nan pa ka yon bèl atraksyon epi pou n ap kache l dèyè a, sesi sela. E tout rezon m al gade Klass, e. Ah, ah, atansyon, men, maestro, pela, pela, pela. M pa vle w pale bagay sa yo. Men m wè madanm ou di, tu es en train de draguer cette femme. Men, e pa ti ko. Bon. Ou mele. Men m te di w non. Men madanm ou di, ah, m te di w non. W ap pran ka w. Non, men sa m ap pale la, se d'une façon générale. Bon, madanm mwen konnen. D'une façon générale, m ap pale pou biznis lan, ou konprann? Pour les caméras. Chérie, c'est pour les caméras. Sa se pa pou les yeux directement. Sa se pou les caméras. Se pa pou tes yeux personnellement, se pou les caméras. Se pa pou mes yeux, ou konprann? Se yon bagay jeneral m ap pale, fò w ka konprann sa. Ou konprann? Silvouplè, bay misye yon chans. Couch la pa bon pou li. Ou se yon moun ki lojik, ou pa ka vin analize m la, jis la, ou konprann? Ou konprann? Je parle pour les autres, pour les autres. Moi, je ne veux rien dire de grave, ou konprann? Jan maestro sa frekan, mesye. Ah, ben mwen, bout mwen. Se bout mwen, woy! Kote Eddy Brisseau ta parèt, li t ap di jan w frekan. E limit mwen. Ou e limit, ou obeyi maestro, ou obeyi. E limit. Obeyi lontan. Ba, gè sa m pa kapab, woy! Anmwey! Ti gè sa deklare la, se yon bagay, se yon bagay ki. Maestro, ou fè kò mwen fè m mal, brother. C'est pas pour moi, c'est pas pour moi, je parle pour les autres. Pour les autres. Qui, les sans voix. Ouais, je parle pour les sans voix. Epi ou wè kilè l vin pale, li pa janm pale non anba live la. E li la fi bay la an kachèt, e li konsa. E. Men Dieudonné, men Dieudonné di madanm ou, pa fè jalouzi, pa fè jalouzi, fè yon ti relax, fè yon ti relax. Non, moi je parle pour les sans voix, ceux qui ne peuvent pas parler, ou konprann, dans le genre masculin, le public masculin, ou konprann, nèg ki pa ka pale, ki pa gen opòtinite pou pale, je parle pour eux, men se pa pou mwen menm pèsonèlman, ou konprann. Donk, fò madanm mwen ka konprann sa. Piga agwonòm nan, jan w ap bay agwonòm nan pwoblèm nan la, piga l al pale a madanm ou pou l di, pou mete w sou nan kach la non. Madanm mwen pa renmen agwonòm nan tou. Li pa renmen agwonòm nan. Ok. Maestro, li gentan inè. Li gentan inè. Bon, tout mèsi pou lè, for the wishes. Alò, fò m ba moun yon ti blag tou. E birthday m, ou konnen se nèg andeyò m ye. Birthday m se pa 17 la li ye non. Se yon lòt jou wi, jiska 19. Sa di, ou konprann, lè w soti lwen papa, ou pa ka ba Ayisyen laj ou konsa non. Pou yo pa fè ekspedisyonè. Oh! Gade kijan nèg yo ap mete pwoteksyon mesye. E oh! Ou pa ka ba Ayisyen laj ou dirèkteman konsa non apa. Hey! E, ou konnen nèg gran chemen m ye, kon di Pè Onèl di. Gran chemen. Nèg gran chemen kafou 5 tèt. Hey! Ou pa ka ret vin bay laj ou konsa non. Maestro, se sante wi nou swete pou ou. Sante, sante, sante. Anyen ankò. Tout lòt bagay yo ap vin aprè. Wi, tout lòt. Se sante ki number one. Donk, nou remèsye Bondye, bon, kèlkeswa non ou ba li, nou remèsye misye paske lepè a se yon lepè ki kalsitran. Li pa obeyi tou lè jou non. Lè w mande yon bagay, li pa ba ou l imedyatman. Li ba w lè w bezwen l. Li ba ou l in due times. Yeah. Paske ou gen dwa panse, ou panse ke lè w bezwen l lan se lè sa a ou bezwen li. Lè, se misye k konnen. Se granmoun, se granmoun nan k konnen ki lè l ap bon pou ou, se pa ou. Ki lè l ap ba ou l. Ou mande lapli, jou sa ou pa t bezwen lapli. Li p ap ba w lapli a jou sa. L ap ba w jou ou bezwen lapli a, l ap ba w. Ou wè, men fò w mande. Fò w gen imilite, fò w fè sa l di w fè. Men fò w sispann fè madanm ou vin anba show a, paske tout moun wè, tout moun wè e pwoblèm ou la a kounye a, feblès ou wi. Yo pral atake w la a wi. Madanm mwen se yon, kòman m ta di w, se yon, fò l pa etabli yon diktati tou, ou konprann, yon diktati feminin. Kanmenm, on est libre kanmenm, hein, il faut, on est libre. Ki diktati sa? Il faut pa etabli yon diktati feminin, epi on ne peut pas parler, kanmenm, on est des hommes, hein. Wi. Maestro, non, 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 pa fè twòp, pa fè twòp, pa fè twòp. Ou konnen, ou konnen w ap pèdi kanmenm. Ki bagay lib sa? Depi kilè w lib? On a notre liberté quand même, hein. Depi kilè nou lib? L'indépendance. Ou sonje, ou sonje, ou sonje Onèl pa rezon di w konsa ke menm lè w pa gen rezon k rete ankò, al achte rezon pou ba yo. Ou janm gen rezon di non pou Kisa? Ou pa janm gen rezon non menn. Menm si w di Google chèche defini la femme, Google di jiskaprezan yo menm y ap chèche. Maestro, anpil lanmou pou ou, brother. Bòn fèt. Namaste. Nou salye tout moun, nou remèsye tout moun, tout chèn televizyon, tout piblik la k t ap tande, tout moun ki vini. Sipòte Top Groove, silvouplè. Non, jodi a, non, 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 jodi a se maestro a pou yo sipòte. E sipòte maestro a nan joselalmeus@aol.com, ou di mwens ou kab voye Cash App, PayPal, Zelle, Interac sou 646 207 76 81. Li anba, li anba show a la, n ap kite l la pou wè ke nou pin li, pou make sure ke ou pase nan Zelle, nan PayPal, Interac, maestro a, paske jodi a se fèt li. Mèsi davans. Mèsi davans. Anpil lanmou pou ou, maestro. Yeah, nou salye enjenyè Ti John. Enjenyè Ti John, nou salye l anpil. Ou bezwen enjenyè Ti John jodi a ankò, maestro? Lage yon disip epi mete Ti John sou li. Maestro. Mwen renmen sa. Mwen renmen Ti John. Gade yon ti. Lage yon disip epi mete Ti John dèyè li. Mete Ti John dèyè li. Nan minit ki rete yo. Mèsi maestro, bon week-end. À la prochaine. All right. Bon week-end. Voilà. Se te maestro Poutine ki te avè nou, Josel Almeis. Jodi a se fèt misye. Nou te kontan avèk maestro a. We had a great time. We really had a great time. Maestro a, se son anniversaire, puiske l te mande sa, n ap ba li l. Sa l mande an, n oblije ba li l.